Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M swete ke tout moun anfòm. E jodi a nou vin pale nou de yon aksidan k pase akoz e nou te konnen te gen yon feyton ki te sou pye, ki t ap fè wout li, se Plan Bondye. Feyton sa rive kanpe, nou vini la jis pou nou eskize nou oprè de fanatik nou yo akoz feyton an rive kanpe e se pa fòt nou e se des acteurs ki t ap travay avèk nou epi ki pa vle travay avèk nou ankò. Alò e m ap kite nou avèk prezidan an pou ba nou plis enfòmasyon de ensidan k pase a. Salut tout moun, kòman nou ye? Nou deja konn nou deja se Youdley. Jan w tande lan se konsa paske nou te gen kèlke moun ki t ap jwe avèk nou, men pa rapò de sa, fason yo vin deranje nou, fason yo vin ye, bon, yo wè ke pa ka jwe ankò, yo oblije soti, e ke sa tou nou off yo, se rezon sa. A vle di ke jan w tande la, nou gen yon nouvo feyton k ap vini, non feyton an se Rezilta Lavi. Ou mèt chita branche, gad televizyon pandan w chita, nou pral vin avè w. A vle di ke toujou abòne, toujou pataje chanèl la bay zanmi w, toujou like chanèl la pou nou kab avanse. Nou renmen w anpil, nou konnen ke vrèman ou deranje paske ou t ap eseye tann nou men ou pa t kapab twouve nou. Men n ap panse pou nou ka vin avèk nouvo feyton sa a. Nou kwè ke ou p ap fè nou wont, w ap toujou pataje chanèl la, w ap toujou avèk nou. Bye!